Sa fè plis pase yon dizèn ane, se pou la premyè fwa ke Repiblik Dominikèn li genyen yon politik migratwa defini fas ak Ayiti. Sa se deklarasyon chèf egzekitif peyi Repiblik Dominikèn, mesye Luis Abinader, nan yon antrevi li te bay avèk jounal sa ki se El País. Men avan nou kontinye avèk enfòmasyon yo, nou vle remèsye tout abòne nou yo. Gras avèk sipò nou, ebyen nou kontinye enfòme popilasyon an. Nou ankouraje w, ou kapab kontinye bay yon like avèk videyo nou a chak fwa yo rive. E an menm tan, ou kapab pataje yo ansanm avèk lòt moun. E si w nouvo osi sou kanal la, nou ankouraje w, ou kapab abòne epi kite yon like e konsa nou kapab kontinye enfòme plis moun nan popilasyon an. Se yon gran plèzi pou n avèk ou yon lòt fwa. N ap antre danble nan enfòmasyon yo. Se kote chèf egzekitif peyi Repiblik Dominikèn nan ki se mesye Luis Abinader, li te bay yon antrevi avèk jounal sa ki se Le Pays oubyen El País, kote li fè konnen ke nasyon sivilize yo menm yo pa pèmèt pèsòn imigran ebyen sou tèritwa yo san ke yo pa genyen dokiman. Mentnan li fè konnen ke peyi Repiblik Dominikèn, se pou la premyè fwa, aprè yon dizèn ane, li genyen yon politik migratwa byen defini fas ak Ayiti. Mentnan, Repiblik Dominikèn yo dispoze pou yo kapab vini an èd avèk Ayiti, men yo vle kanalize èd sa a pa mwayen òganizasyon entènasyonal, e pa egzanp nan domèn sante, e an menm tan tou yo kapab sèvi de medyasyon antre konfli ki genyen antre 2 peyi yo. Mentnan, nou ankouraje w tande deklarasyon prezidan an nan yon ti bout videyo tou kout ebyen nou genyen pou ou menm. Ann swiv. Por primera vez en décadas hay un gobierno que tiene una política definida en relación con Haití. Y esa política definida es que nosotros como sociedad organizada tenemos que tener un control migratorio. Pero nuestro interés es que poder canalizar a través de toda la comunidad internacional toda la ayuda posible a Haití. Ayuda en términos sanitarios, en términos también institucionales como mediadores ante los conflictos políticos que hay en ese país. Byen, ou t ap tande deklarasyon prezidan chèf egzekitif peyi Repiblik Dominikèn ki se Luis Abinader. Li menm ki montre entansyon ke yo genyen jis pou yo te kapab kanalize èd avèk Ayiti, men pa mwayen òganizasyon, ebyen, òganizasyon entènasyonal yo, e an menm tan tou yo te kapab sèvi, ebyen, medyatè oubyen de antre konfli ki genyen, ebyen, nan peyi sa a, antre Ayisyen yo nan nasyon Ayiti a. Mentnan, genyen plizyè kòmantè, ebyen, gen moun yo menm ki di ke se yon kou ke nan deklarasyon sa ke l fè, pa rapò avèk lòske l di nasyon sivilize, yo menm yo pa ta kapab asepte tout imigran ki pa gen dokiman sou tèritwa yo oubyen nan nasyon yo. Mentnan gen anpil moun yo menm ki fache kont deklarasyon sa. Ebyen nou pa gen opinyon nou menm. Men sepandan, si ou menm ou gen yon opinyon, ou kapab kite l anba videyo a, nou ta renmen konnen kisa ou panse de deklarasyon sa. Yon nasyon sivilize, li pap asepte pèsòn imigran ki pa gen dokiman sou tèritwa l. Èske sa se yon deklarasyon ki choke peyi Dayiti, pèp ayisyen, oubyen èske se yon lojik? Sa nou mande w kapab kite opinyon w anba videyo a pou nou menm. Mèsi, n ap rewè ansanm avèk ou ankò pou yon lòt videyo nan yon tan ki pa twò lwen.